prezan nan Mister Riviane. Kisa ki esplike prezans ou isi a jodi a? Bon, prezans mwen isi a, nou menm, gwoup Madan Letan de Gonayiv, Mister Riviane avèk nou menm, se toujou menm nou menm nan. Ok, bon, nou gen. Ou sèvi lwa? M se oungan Dyevera. Ok, konbyen lwa w sèvi? Konbyen lwa m sèvi? Yes. 101 lwa. 101 lwa. E, kòm ou di w pa fè kesyon, bon, se yon show n ap fè. E nou tout se menm bagay la. Ok. Si yon nèg ta gwòs pitit ou, donk li pa okipe l, w ap touye l pou sa? Ou repoze kesyon ankò? Si yon nèg ta gwòs pitit ou, li pa okipe l, w ap touye l pou sa? M pa gen dwa touye l pou sa non. Sa pa fè nan pati vodou a. Men w pa gen anyen w ap fè pou sa tou? Bon. M pa gen anyen m ap fè pou sa. Si l pa okipe l, se paske l pa t bezwen l. M dakò. Ou se bòkò? M pa bòkò non, m se yon oungan. Ou se yon oungan. Yeah. Ki diferans ou ka fè pou mwen ant bòkò avèk oungan? Bon, diferans oungan avèk bòkò. Bòkò, sa vle di se yon moun, se toujou menm nou menm nan, men nou pa gen menm edikasyon, nou pa gen menm level. Dakò. Pafwa yo konn di moun sa yo, se moun ki bòkò, oungan, se moun ki yon ti jan gon yon movèz repitasyon nan sosyete a. Kisa sa di pou ou? Bon, li pa entèprete konsa. Nan lang kreyòl la, yo di bòkò, yo di oungan. Men moun ki pa konprann nan sans pa l la, oungan se son de moun ki sakre. Bòkò a se son de moun k ap fè nenpòt maji oungan. Dakò, diferans ant bòkò e oungan, nèg k ap leve mò, nèg ki nan chanprèl, ki diferans ou ka fè nan sa? Non, sa yo pa rele oungan. Dakò. Ok. Ou poko, yon moun poko janm al lakay ou pou l fè yon kou, kou a manke? Bon, gen kou manke, kou a manke, l manke 3 kou, l manke 3 chango. Sa k fè, sa ki ka koz kou a manke daprè ou menm? Non, sa depan ki kou moun nan vin pran. Gen de kou moun nan vin pran lakay ou, si moun nan pa antò, kou a andwa manke. Si moun nan pa kwè nan sa l vin fè a tou, kou a ka manke tou wi. A ki laj ou reklame? Mwen reklame depi m piti. Depi w piti, men gen yon laj kanmenm. Depi m fèt sot nan vant manman m. Ou reklame? Definiman. Ki lwa ki reklame ou menm espesyalman? Èzili Mapyang. Èzili Mapyang. Yeah. E aprè Èzili Mapyang, gen lòt lwa ki vin ankò? Bon, gen lòt lwa ki swit, men m pale chèf tèt mwen, li rele Èzili Mapyang. Dakò. E ou al lòt kote, kòman ou wè lòt moun k ap vote, lòt moun ap bò pa ki bò? A lòt kote, ba ki bò te, pa egzanp? Ok, ban m di w yon bagay. Ou se bòkò, pa vre? M se oungan. Ou se oungan. E ou pa konn voye moute sou lòt ougan parèy ou? M pa janm fè sa paske pa gen sa nan mistik la. Dakò, dakò. Si w t ap gen yon mo w t ap di, donk, ant oungan avèk chanprèl, etsetera, kisa l t ap ye? Ki mesaj, ki mesaj ou t ap bay? Chanprèl rete chanprèl, oungan rete oungan. Tout moun ap akonpli misyon pa yo. Men sa pa vle di gen moun sal, gen moun pwòp ladan yo. Tout moun entèprete pa yo jan yo kapab. Mèsi.